cho, pale cho, kè m cho. Kobi renmen avè w, èske se vre? Dodo renmen avè w, Kobi bon, ou tou ap fè pòz rizyèz ou, mwen fè figi w toudi devan moun nan. Bon renmen avè l vre, pou nou ap di m sa? Èske w pa renmen avè l? Kobi touye m. Nèg la di nou li renmen avè w, men bon m pa konnen. M pa konnen mwen menm. E ou konnen? M pa konnen. Waw. Sa vle di manti nèg la fè? M pa konn anyen, m pap tande w ankò, sa pa enterese m. Pitit sa w regle menm? Konnen pitit. M pa regle anyen menm non. E vre. Konnen n ap etidye, n ap travay pou reyisit nou pitit, nou pa ka fè. M renmen sa wi an palan. Bon, m te jwenn ansanm avèk Fania lòt jou, m te mande l nòt wi pitit, m t al kopye kèk nòt pou m kòmanse etidye paske egzamen rive. M resi fon ti bay montay la on ti poz. Ki bò pitit? Ou konn kote w la. Hey, bon m di w, an palan de sa, m gon koze pou m di w pitit, ou pa ka pa konn bagay sa. Sa w konn fè la fi? Oubyen tou bon m di l konsa pito. A kiyès konn la pran pa? Devine! Pa di m konsa l gentan antre nan sèks moun de moun yo. Vwala. Carla al chita nan baz. Kòman sa? Ansanm avèk timoun sa yo. Hey! Li pèdi. Chita nan baz la pa anyen. L ap bwè. Li pèdi Carla. Ah, pitit sa depi lè m te wè l, tout sa m te konn ap di l, li di afè pa nou, m te gentan wè l t ap rive la. Malchans pou li, mèt la pase, mèt la wè l. Mwen menm, konn sa fè kè m kase. Paske mèt la konn wè l chita bò kote m nan, m pa vle pou mèt la panse konsa m ye tou. Pou mèt la pa panse nou tout ki konsa. E sa k fè dèfwa kounye a yo pa ka kwè nan jèn yo. Ou mèt di yon bagay ki verite, yo pa ka kwè nan yo. Gen moun k ap di w, si w pa gen renmen, si w pa sesi, si w pa sela, ou mèt di yo non, yo pa ka kwè paske tout jèn yo kounye a yo vin pran tout jèn yo mete yo nan menm panye. Kebs, Carla te byen bezwen. Sa Carla genyen? Carla pa gen anyen non. Kijan w gentan reponn konsa? Carla an kontradiksyon avè m. Hey, talè. M te byen bezwen lòt. Ebyen n ap tande wi. Ey, kontwole bouch ou. Nou pran pòz n ap chita anndan legliz epi n ap kritike lòt yo k ap fè pa yo aklè epi pa nou menm n ap fè l an kachèt. Ey, demwazèl, oh, sa k pase l la? Kontwole langaj ou pitit, oh, oh. Kòman l ap pale konsa? Kiyès moun ou tande non nan lari? Kiyès moun ou tande k fè sa? Ki ti jou m pase yo? Sa vle di yon enfòmasyon yo vin mande l la pou te ka antre nan baz la tou? Nan ki baz sa t bezwen antre a? Sa pitit sa ap di konsa menm? M pa konn kote l jwenn avèk istwa sa yo. On istwa l gentan ap fòmile. M pa di w gentan vin rizèz. M pa konprann non. Ou di konsa ke yon istwa m ap fòmile. Ou pa ka fè sa? Bon rizèz anba ti vant. Gad figi yo, men gade men. Gade eta yo non. Kòman w vin deraye konsa menm? Kijan m deraye a? M pa deraye non. M jis rete nan stil mwen, nan fason m. Oh Senyè padone yo. Senyè padone yo. Poukisa w pa antre nan baz la tou? M ap vin chache w epi n al ansanm. Pou m antre nan baz, pou m se rann se sa. Olye pou n al chita anndan legliz, n al plen ban anndan legliz, n al plen kwen. Pito n al nan baz pito, n al nan pwogram, n al nan diskou. Te kwè te konn ale tou? Te kwè m te konn ale tou. Kounye a w al plen ban ankò? M byen kontan kounye a w fè l aklè, petèt ou gen dwa te la epi e move bagay ou t ap fè, fè pale timoun legliz yo. Gad figi yo non. Talè, wè. Genlè m pa konn sa m pral di nou an la. Gon moun w anvi bat la? E Fania ansanm avèk Roby m sot wè la wi k ap fè romans. Rizèz! Retire dan w sou Fania. Retire dan w sou Fania. Epa n ap vin di m retire dan m sou li, gad figi yo non. Tifi retire dan w sou Fania tande. Al fè wout ou. Pa fè m bagay konsa tande. Ou wè si m te mache a telefòn mwen an, m t ap fè videyo a montre nou, m t ap vin avè foto a montre nou. Ou fin pale? Kijan m fin pale a? Bon, bon menm ti rizyèz anba ti vant lan e menm ti pa bon an li ye. Ou pa vo lapèn, ok. Wè, olye m te fè de twa jou zanmi avè nou, pito m te konnen m te gentan antre nan baz la deja pou m ti pa bon. Depi talè m ap rele Bernard m pa ka jwenn li. M pa tande nouvèl li menm non, m pa pran nouvèl li, m pa tande. Bouch, ban m eseye ankò. Kèt mesye, waw. Ban m eseye ankò. Chè mesye. Sa m ta fè yon mesaj vokal pou m ta kite pou yo? Ale pou m kite yon mesaj. mesaj pou ou. Bonswa fanmi. Kòman w ye? Sa k pase w? Kiyès ki la? Kiyès ki la menm? M pa konprann ou. Hein? Ti sanwont, sa w vin fè la? Tout kote m ye fò w swiv mwen ou menm. Kisa m fè pou m merite tout pèn sa yo? Ki pèn? Talè, ban m pale ansanm avè w. M pa t janm konn si w te sanwont ou te chyen konsa non ou menm. E, e pa w mache fè konnen m ansanm avè w. Gade m byen, gade m byen. Gade m. Waw, jis gade m. Kiyès ki di m bagay sa? Ou sanwont anpil. Mwen menm, mwen menm ki di sa. Ou sanwont. Mwen menm ki di sa. Mwen menm. Pou mwen m ap fè afè m w ap vin deranje m. Bonswa, kòman w ye? Ou pa konn lè moun pa ret sou ou? M pa di sa. Kèt mesye. M pa di sa. Poukisa? Kisa m fè pou moun kote sa di sa? M pa di sa. Hein? Ey, Carla seryez wi. Sa vle di ou menm gentan kwè nan tout sa lap di yo? Oh, kòm se yon timoun ou pa konnen deja. M pa kwè, m pa kwè Carla ta kontan rizèz ase la pou l ta vin met dlo nan je. E pa vre ou menm. Fania pap janm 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 fè yon bagay konsa. Fania pap fè l, Fania M di w li pap fè l, li pap fè l, li pap janm fè yon bagay konsa. Oh, mezanmi, gad kòman Fania ap sal pèsonalite m. Kòman lap sal pèsonalite w la? Sa vle di ou gentan kwè? Ou pa, ou genlè pa wè jan Carla te ye la. A pitit bay m, ou wè se konsa wap pale kilè pou rive m ale. Paske m di w Kanya pap, Fania pap janm, Fania pap janm fè yon bagay konsa. Menm nan rèv Fania pap janm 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 fè yon bagay konsa. Epi Carla seryez konsa? A pitit, ou pa konnen timoun sa yo te ye depi yo kòmanse antre nan baz, yo kòmanse vin gon je chèch, yo ka kanpe la ap pale la kòmsi se yon bagay ki reyalite. Men Carla gentan ap kriye wap di sa. Sa k di li pat pran ti bèf? Non non. A pitit, bay mwen A tout bon m pral kase met nan men Fania mwen. Ou wè kote wap pale a la mwen menm m ale paske m wè ou gentan byen kwè. Antouka mwen m ap eseye jwenn ansanm avèk Fania pou m mande l. M ap jwenn avè l tou wi, m ap jwenn avè l tou. Fania ap sal pèsonalite m ni li menm, ni Kala. M pran sa nan men yo youn cheri, m pa pran nan men yo youn. Fò m jwenn ansanm avèk tifi yo bay pou Fania. Kòm m gentan jwenn avèk Kala, Kala gentan lage. M pa nan sèk li ankò. Fania tou m prèske pa nan sèk li la tou. M ap tann li pou m met nan lavi. Kèt, fò m chache jwenn Babas wi. M ap rele l, m pa ka jwenn li. E m pa wè l, li pa al lakay mwen. Sa k pase? M poko gen kòb pisin demen an. Fò m oblije jere sa. Kèt. Kote m ta jwenn li la Jezi? Oh, bonswa, kòman w ye? M byen, e ou menm? M byen. A m pa janm wè w menm. Bon, kòman fas mwen ap vini pa janm wè w? Depi kilè, depi kilè m pa wè w? Sa gon bon ti tan. Sa w regle menm? Lajan. Mwen ap vin pi rèd. Babas gen bagay nan men l wi Queen. Pou l pa t gen bagay nan men l, ou konnen m pran pa avèk moun ki pa gen bagay nan men yo. Yo epi tou, kijan w ye la baz? Kòman m ye? Gad eta misye menn, gad figi l. Li tankou moun ki gen 5 pitit sou kont ou ap jere ou poko wè sa pou ba yo jodi a wi menn. Ou di 5? Mwen tankou moun ki gen yon milyon pitit. Oh, li ta bon pou ou ta fè òfelina, sa k t ap gantè. Antouka menn yo m gen anpil pwoblèm la girl. Yon pakèt, yon pakèt pwoblèm. Sa w genyen? An reyalite tèt mwen fè m mal. M pa kwè m ka esplike tout bagay sa. Oh, si w pa esplike m, kòman m ap fè konnen? Kòman m ap fè jwenn solisyon? Ok. Imajine w. Ou konnen mwen menm plan m. Ti Fania, sa w bay pou Fania? Bezwen retire l nan bagay legliz li a pou l antre menm kote avè nou. Kòman w ap fè retire Sentespri sa anndan legliz? Ah, ban m di w. Ban m di w, m te prèske rive. Men youn nan moun, youn nan moun ki avè nou yo al pale, y al di konsa, o m di konsa m gentan renmen avè l. Pandan ke m pa renmen avè l. Se Kala k fenk antre nan gwoup la, li k pou fè bagay sa. Kala? Li ta pran kalòt nan figi l Jezi. Yo manzè gen lang koutèl ye wi. Oh! Hum! Antouka, yo, m santi m santi m yon jan about. Sa w panse m ta fè? Ban m yon konsèy. Ou poko di m pwoblèm nan non men. M bezwen pran l, retire l mete l kote l ye a. Ban m yon plan. Pou retire Sentespri sa anndan legliz, fò w antre legliz tou menn. Ou pral legliz. Depi lè w al legliz, ou wè, ou moutre l ou chanje, menm si e pa vre. Kòmanse ba l ba w l ap pran. Ok. M pral eseye gade m wè, m pral eseye chanje. Ok. Antoulèka, fò w chache wè l. Paske fò n pale, girl. Ebyen ok. Ok, kòm te gen yon lòt bagay pou m fè, m pa fè twòp tan non, m panse n a pale yon lòt fwa ankò. Dakò. M te kontan wè w wi. Ni mwen menm tou wi. Mawozo.